Ki moun li vize? Dekodè a. Dekodè a, wi. Egzanp la bay nan mitan nou la, m pa wè pou kisa n ap goumen la. Moun ki te isi a, Western voye lekòl al aprann lekòl pou yo konn li, jodi a se yo k di yo ka dekode tou. Yo vole kite asanble a. Kot sa nou pa ka di la? Laverite pa gen kache ladan l. Pa gen mwatye kouri, mwatye rete non. Nou pa janm tande sa? La vérité à moitié est plus dangereuse que le mensonge dans son entier. Pa gen afè mwatye kouri ladan l. Se swa w kouri, w kouri nèt. Depi w kite asanble a, w vin ènmi legliz. Se pou n aprann sa. Ou ka kite isi a, se yon pwoblèm pèsonèl ou te genyen, pwoblèm familyal oubyen razè, afè pa bon, te fè w kouri, ou kapab tounen. Men majorite tounen an, ki kouri a, se ènmi legliz li vini. M pral ba nou egzanp. M gen yon frè m jwenn ki te mache isi a, m kwaze avè l, m di, a pa m pa wè w Mèsenè ankò. Li di, a, monchè, depi w wè yon asanble moun ap vole kite l, gen yon pwoblèm. M di, enben, oke. E ou menm, ki pwoblèm pa w la ou menm? Misye di m ale tou. M di, èske w janm jwenn rezon k fè lè disip yo te kouri, Kris te di Pyè, apa w pa ale non ou menm? Pyè di, men, kote kiyès pou m ale? Men èske w jwenn rezon k fè disip yo te vole kite Kris la? Ou jwenn pwoblèm Kris te gen k fè yo te vole kite l la? Misye di nou poko jwenn li non. Bèl kesyon. Epi glwa a Dye, misye tounen vin pran plas li. Amèn. Paske lè dyab la bezwen pran yon moun, fò l jwenn lòt moun al avè l. Al avè l, wi. Paske san rebelyon nan te pou l di mwen m pa dakò mwen menm. Mwen menm m pa nan afè dyelepè, se nan Yawe m ye. Wi. L ap chache yon agiman pou l ale. Ou menm zafè w, si w al swiv li epi tou pran w l ale. Yo rele sa heresis, nou aprann sa, divizyon devlope. Pandan l prale, l ap chache kèk grenn moun pou al avè l tou. Fò nou konprann sa. E sa k fè lè l wè w nan lari, se ènmi w li ye. Li te konn rele w, li p ap rele w ankò. Kot sa nou pa konnen an? Se nan laverite nou ye, paske blòf p ap mennen n nan syèl.